Nou nan yon mond kote nou chak gen kilti pa nou. Chak nan nou gen yon espri ki mache avè nou. Nou pwostène, nou kwè nan sa nou. Nou nan yon mond kote nou chak gen kilti pa nou. Chak nan nou gen yon espri ki mache avè nou. Nou pwostène, nou kwè nan sa nou. M gen dwa gen tout lajan m gen yo, papa m se chèf li ye se vre, men papa m pa ka chwazi yon moun pou mwen. Èske m ka fè vi m a lajan? Talè, talè, gon bagay ou di m pa dakò l. Sa l ye frè m? Si lanmou pa t gen ran sosyal, men imajine w, se pa akoz de ran sosyal ki fè paran w pa vle, ou panse si Midrèn se te yon moun ki te rich, yo pa ta aksepte l? Bon, sa pral depann de yo. Men sa pa ban mwen frè. Men ban m di w. Se mwen ki renmen Midrèn baz. Tande m, tande m, gon bagay pou konprann. Ou renmen Midrèn, se pa paran w ki renmen l. Donk paran w ap toujou manifeste sa l resanti a. Ou menm w ap toujou manifeste sa w resanti a. Pwoblèm nan frè m wè l. Monchè, sèl sa m ka di w, si w renmen Midrèn, goumen pou gen Midrèn. Paran w ap toujou goumen li menm pou l kraze relasyon an. Se swa w kite paran w, m sonje m te di w sa deja, ou viv a Midrèn oubyen w kite Midrèn ou viv a paran w. Ah! Ban m di w frè. Se vre ke m sot nan yon fanmi ki rich, men Midrèn, daprè enfòmasyon ke m pran, li pa sot nan tèlman yon bon fanmi. Yo fè konnen papa Midrèn, se pa yon nèg ki manyen anyen frè. Avèk Midrèn papi, Midrèn, e pitit pitit, e kòman m bliye non papa l. Pandan w li w ap pale yon moun chak jou pou w ap pale avè l, w ap di w li, mwen di w pa pale avè l. Poukisa m pa pale avè l? E pa moun li ye menm jan ak tout moun? Non, mwen moun sa yo m pa vle yo pou ou menm. Se pa yo m vle pou ou. Gen plizyè bagay m pa renmen nan sa l ap fè. Premyèman, m pa renmen fason papa jwe avèk manman. M pa fè manmi anyen non, se pouse manmi ap pouse m tout. Yo genyen, yo pa vle pou pitit yo al pran yon moun ki pa genyen, fòk ou pran yon moun ki gen menm jan avèk yo. Men pa bliye yo pa t fèt tout genyen frè. Se rezon an sa. M pa wè poutèt kisa m oblije posede pou m pa ka renmen avèk yon moun ki pa gen anyen nan fif li menm. Poukisa? Se lanmou. Sa se ou k konnen l, m di w sa deja. Yo baz, kòm m wè ou an favè granmoun yo, m pa konn se kòb yo ba ou pou ou kanpe yon kote. Men se pa yon vye tou yo fè nan mouda m pou m damou Midrèn. Se kè m ki pèmèt mwen. M still renmen l frè. Men èske w panse ou ka gen yon timoun tankou m ki nan zòn nan? M pa manke anyen, m posede tout sa ke m gen bezwen. Èske w panse se nan yon moun konsa m ta prale si se yon bagay pa foli m ta fè? Patizan, moun manmi chwazi pou mwen an, se pitit e nèg anba a wi. Misye gen tout sa l posede menm jan a paran m wi. Kiyès? Kòman l rele ankò? A pa raple m non l baz. On mayès, on mayès kisa ankò? Maesta? Bon, se Maesta. Mwen menm non m pa ka sonje frè. E Maesta manman w chwazi pou ou? Se yo yo chwazi pou mwen. Sa w gen la Midrèn? Ah, mèt la, mèt la, manje pa gen pwoblèm. Ou wè w ap fè jan w fè tè pwa tè mayi ou tou pa gen anyen. M pa gen anyen. Epi tou papa, kòman w ta vle pou m manje? Sa w genyen, w ap fè jan w fè tè pwa tè mayi, epi w ap di m ou pa gen anyen. Sa vle di papa ou gen kè pou w ap mande m kisa m gen? Ou gen kè pou w ap mande m kisa m gen pandansetan m anndan yon kay ansanm avè w, m pa konn lè w antre, m pa konn lè w soti. Papa depi kilè m wè w? Depi kilè zye m kwaze avè w? Men se pa fòt mwen, ou konnen vye bèt yo nan raje a fò m chanje yo. Ou konnen ankò vye jaden an, ou menm ou chita la, m pa ba w mache kay zanmi, m pa ba w zanmi, m pa ba w nèg, m poko ba w mennaj, m pa ba w anyen. Ou pa janm tou lè w pa wè m, ou gentan konnen m gen yon kote m renmen anpil nan jaden m nan anba m toujou kouche la. Poukisa w pa pran yon ti dlo tou pou w di ba w fè yon pase nan jaden an pou w wè kote w wè m? Sa vle di w chita la. Sa vle di papa ou vle di m ou fè tout tan w nan jaden anba a? Nan jaden ou fè tout tan w, kisa w manje, sa w bwè? Mwen la, kòman li ye konn pase l ban m yon moso l ap boukannen men m toujou degaje. Kòman w santi w pou leve kite m anndan yon kay chak maten pou pa di m Midou, men m sòti, men kisa, men ki, men sa m kite pou ou fè. Lè w antre ankò w pa janm di m Midou kòman jounen an te ye, kisa w manje? Lè w antre m pa wè w, lè w sòti m pa wè w, toujou menm bagay la. Enben, ou konnen mwen, se sèl jaden an m genyen. Si pa gen rekòt, m pa gen anyen. Men ou panse tou se pwoblèm sa a ki fè w ap fè je w fè tè pwa tè mayi a? Mwen, m konnen w. E pa jodi a la a pou se pou sa ta pral ta pral fè je w fè tè pwa tè mayi pou w gen yon lòt pwoblèm. Mwen sèl sa m konnen, m mande w sa w genyen, w ap boule m nan farin. Sèlman, w ap boule m nan farin. Pinga tanbou a kouvri nan raje. Apre sa pou l vin bat nan kay. Sa sèlman m di w. Ki bagay w ap pale konsa papa? Ki bagay tanbou pral bat pou l vin bat nan kay la? Mwen m pale w, mwen menm m konn Papa, m pa gen lòt, m pa gen anyen tande. M konnen w. M pa gen anyen, se yon sèl bagay k ap domine m la, se ou menm. Konn sa w bwè, kòman w vle pou m alèz? Mwen menm m di w sa, depi w fè yon bagay la, depi se pa gwo manje w fè, w pa bezwen okipe m. Pase ou mèt tande piti kou l ye, lè m fè jaden m toujou mete bagay yo nan kay la. Sa ka rive ou pa ka achte gwo vyann, men li mèt se yon tèt aran ou ka jwenn, ou ka bouyi, ou pa bezwen okipe m. Lè w fè yon bagay la. Pa bezwen okipe w papa, kisa w ap manje nan lari a? Mwen lè m nan lari a, m degaje m ak konpay li ye. M toujou degaje. M toujou degaje m pou m manje yon bagay. E m pa vle w twò mache. M pa vle w twò mache pase bouk la pa fin bon ke sa. Ou pran tout nouvèl. Fò w rete la. Fò w rete la. Sa sèlman m di w. Ou nan mache. Kèlkeswa sa w pran, se pa w. Sa sèlman m di w ankò. Ebyen papa, ki kote ou konnen m konn ale? Ou konnen m gen zanmi bò isi a? Ou pa wè chak jou m leve m chita e lakay mwen m rete? Ou konn wè m ap mache nan bouk lan san e pa yon bagay m gen bezwen pou m al chèche l? Se sa. Mwen menm, mwen menm, m pa t konnen, m pa t konnen ou te konn ap kriye. M vin la, m wè je w tou wouj. Ou pa vle di m sa w genyen. Se pa kriye m ap kriye, papa. Ou pa konnen strès konn fè, pafwa ou konn rete lè w ap panse, strès konn fè de je w vin wouj. Kisa k sou kont ou? Èske w gentan gen pitit? Sa vle di se pitit ki pou fè m ap panse, papa? Pitit ki pou fè m gen strès? Mwen m pa konn ki pwoblèm ou genyen non. Ou mèt lage pwoblèm yo sou do m. Antouka, M ap desann anba a la pase m gon bout bannann la ki chèch. M pral lage dlo nan bannann nan, ou menm degaje w. Si m tounen la m wè jan w ap fè tè pwa tè mayi ankò, l p ap dous pou m avè w non. Dayè mwen menm ou konnen. Dayè mwen menm pase m pase la. Se anvi m te anvi wè w ki fè m vin la. Ok. M nan raje a. Ebyen ok papa. Moun nan fè tout tan men l pa janm wè w kou l vini an se pale l ap vin pale anpil nan zòrèy w ap vin mande w sa w genyen. Ou ta vle m di w sa m gen la? M pa fè w m pa fè w ase konfyans pou yon moun ta esplike w pwoblèm mwen. Mwen sèlman k konn kisa m ap andire la e m pa gen pèsòn moun m ap esplike afè m. Dayè, sa k. An? E mayi sa a manman w chwazi pou ou? Sa k fè m mal la frè? Ni manmi, ni papi, tou de lage nan kò m. O yo gentan fè chwa pou mwen. Tandiske, moun yo chwazi pou mwen an, menm kè m pa pèmèt li. Ann ale, mayi sa a pa lèd tou non frè. Patizan, kit li te bèl, li te lèd, sa pa nan ide m. Monchè, m konprann. Men, sonje m di w la, kòman m ta di sa la, ou nan yon moman difisil. Manman w fè chwa a pou ou, kounye a manman w tounen w. Manman w fè chwa pou ou, e ou menm se pa chwa ou fè a, se pa li ou vle. Kisa w pral fè? Sa w wè m di w la, se sa l ye wi. Sa m pral fè a deja nan tèt mwen deja baz. E menm si w wè jan w zanmi m nan, jan w patnè m nan, pa ka retire sa k gentan nan tèt mwen an deja. Ni manmi, ni papi, yo gen dwa fè chwa pa yo. Men se mwen ki pral viv avèk fi a. Maes la pa nan pa nan panse m ni l pa nan may mwen. E sa pa ka gen dwa rete sou wout mwen tou. Mwen fè chwa m menm. Se Èske w pa wè Midrène? Se sa, se sa, ban m di w, gon bagay granmoun yo pa konnen. Granmoun nan li menm ap chache, ap chache byen, l ap chache bagay materyèl paske lè li pa p wè l fin depanse tout, tout kòb sa nan ou epi pou l wè se nan yon kote l pa ka antre menm yon dola. Ou genlè pa konprann. Talè, talè m konprann. Ah, ou pa konprann monchè. M konprann monchè. Papa m gen tout sa l gen bezwen wi. Manman m gen tout sa l gen bezwen wi. Mwen osi, m gen tout sa m gen bezwen. Ki byen m pral chèche ankò menm? Sa vle di, gran. Yo genyen, yo pa vle pou pitit yo al pran yon moun ki pa genyen, fòk ou pran yon moun ki gen menm jan avèk yo. Men pa bliye yo pa t fèt tout genyen frè. Se rezon an sa, m pa wè poutèt kisa m oblije posede pou m pa ka renmen avèk yon moun ki pa gen anyen nan fif li menm. Poukisa? Se lanmou? Sa, se ou k konnen l, m di w sa deja. Yo baz, kòm m wè ou an favè granmoun yo, m pa konn se kòb yo ba ou pou ou kanpe yon kont mwen, kòm yo wè yo k zanmi m, m pap ka rete frè, m prale. Monchè, si m te an favè granmoun yo, m t ap di w pran Maesta, kite Midrèt. An jan w ap pale la? Wi, e sa m t ap di w wi. Anben frè m antoulèka, kit ou an favè ni manmi, ou an favè ni papi, Fanm m renmen an m gentan chwazi l deja. Bon, ou pa zanmi m, papa, ou pa zanmi m, padon, mon frè. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Si w wè l lòt bò a, di l m anvi wè l tande. Ya. Ou konn tout sa pou di l. Pa gen pwoblèm. An pasan, m te di w sa, m te pale avè l pou ou wi. Epi, dat sa ou pa janm di m sa menm. N ap gentan pale sou sa. Sa l di w menm? Jan tèt ou te cho a, n ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. Anben oke, n ap pale. Ya. M ap rele w wi menm. Anben oke. Anben oke frè. Gade yon kaka. Gade yon malpwòpte. M di nèg la tann mwen la. M al met valiz la anndan. Ou menm ki pou mennen m nan pye bwa. Ou fin di m wi non prale. Kounye a menm vini menm m pa wè misye. Kote l fè? Kote l fè mesye? Mwen m pa konprann Djakout menm non. Djakout tèlman kò l mòzò, hein? Nèg la tèlman mòlòlò. Mwen premye gason m wè k nan eta sa. Premye gason m wè k nan eta sa, hein mesye. Ti frè m ou ye. M fè 3 jou nan yon wout pou m sot kote m soti a pou m vin la. M vini, paske ti gason mouri mal. Nan eta l mouri a m di non. Bagay sa nou pap pran nou pap ka gade laje. Ou di m wi, n ap pati a wi. Kounye a menm vini, ou mannik antre anndan m al fout depoze yon valiz, ou fout soti. Ou pati. W al fout fè pye w blanch w ap mache nan yon zòn. Kounye a la, kisa m ta dwe fè la? Kisa m ta dwe fè? Kèt mesye. Antoulèka, m pap ka bay vag non mwen. M ap oblije al nan pyebwa. M ap oblije al nan bitasyon pou kont mwen. Paske mwen menm, m pa nan oke, m pa nan afè djakout ankò. Paske m wè djakout se bagay timoun li l ap jere. Se bagay ti achtèt figi l l ap jere. Mwen menm, m pa bezwen konnen. Mwen menm, wè kote m pral nan pyebwa a la, mwen menm, m pa bezwen djakout akonpanye m menm ankò. Tout sa m ap fè, m ap fout fè yo pou kont mwen menm. Nou la n ap batay. Apre sa, sa k regle menm? Sa gen kèk tan wi depi m pa wè w, m t ap eseye chèche wè w. Ou konnen moman yo pa preske gen tan lapriyè. Ou raple w m te di w m t ap al lapriyè? Wi, m sonje sa wi, dènye moman an m te soti kote ou te ye konsa, ou te di m sa. Finalman, Bondye ban mwen apwobasyon zòn nan. E l montre m kòman batay la ap dewoule. Men se pa yon batay le san e lachè ka mennen. Jan m toujou renmen di l, li pral yon gwo batay. E l ap mande anpil pèseverans nan batay sa a. Èske w prè pou w akonpanye m nan batay sa a? Wi, m prè. E m prè pou m fè tout sa m kapab jis pou zòn nan. Paske fòk bagay sa yo sispann. Gen twòp krim k ap fèt nan zòn nan. Batay sa ap mande anpil pèseverans. Men nou kwè an retou viktwa ap pou nou. Paske ènmi an pa piti. Li gen anpil fòs e li akonpanye. Men nou menm, nou pa pè. Wi, nou pa pè. Paske menm Bib la di konsa, depi nou de, nou twa met tèt ansanm pou nou lapriyè pou yon bagay, Bondye ap fè l pou nou. E m kwè fòk sa sispann. M renmen pawòl sa w di a. Mwen gen garanti m ap jwenn prezans ou nan batay sa a. Wi, m ap la. E m ap fè tout sa m kapab. M ap bay tout mwen menm jis pou n ka fè sa nou kapab paske deja Bondye ba nou misyon pou n fè sa deja. Se nou menm ki pou travay pou n fè tout sa n kapab. N ap fè tout sa n konnen antanke moun, avèk prezans Bondye, pou n mete lapè nan zòn nan. Menm si l p ap yon bagay ki senp, k ap piti, l ap tout yon lit pou nou. Men nou rete kwè viktwa sa ap pou nou e n ap selebre l ansanm. Wi kanmenm, viktwa ap pou nou. Dakò. Kòman sa ye menm? Tout bagay ankò. M la, poze. Bondye, sa genyen? Pa gen anyen non manmi. Ou konnen m pap ke janm gen anyen avè w. Pitit mwen, ou konnen manman w renmen w. M renmen w pase tout bagay. E w se sèlman pitit ke m genyen. Si m fè w yon bagay, se pou byen w mwen fè w li. Pale m ap pale ansanm avè w pou moun yo, se pa rayi m rayi w cheri, se pa rayi m rayi w, mwen renmen w twòp pou m ta kite w soufri, pou m ta wè vi w pase mal. Konprann mwen? M konprann wi manmi. Mwen, sa k te yon ti jan fè m fache lòtrejou, se paske prezans demwazèl la ou fè sa. Si w te jis pran ou vire avè m, tankou demwazèl la pa t rete sou san, li pa t ap fè m tèlman twò mal. Cheri, mwen reyaji konsa, m te sou emosyon. Padone manman w. M pa swete yon bagay konsa rekòmanse ankò. Bon. M pa swete sa fèt ankò. Paske mwen menm mwen vle byen pou ou. M pa ka redi di konsa pou m fè edikasyon, pou m ap fè tout bagay sa yo pou ou. Epi se konsa pou m wè vi w pase. Pou w marye avèk yon fi, pou fi a pa ka fè anyen pou ou, pou w pa ka fè okenn eksplwa, pou w pa ka rive lwen, pou w rete la nan bouk la, pou w ap pase mizè. M pa ta swete sa pou ou. M renmen w twòp. Bon, manmi w konnen m renmen w tou. E sa k rive a, e pa sa m ta vle. Se kè m ki pèmèt mwen ale la, m pa konnen. E pa sa m ta vle. Chwa w chwazi pou mwen an, m te ka aksepte avè l. Men malerezman, se li m wè ke m renmen. Epi lè aksyon sa a pwodui a, m ta apèn ap pale l de ou. W ap fè m fou wi. W ap fè m fou wi nan koze nan koze bagay sa w ap fè m fou wi. Se ou m genyen, apre papa w se ou m genyen, se sou nou m ka konte. Si m pati jodi a la m al on kote oubyen m ta tonbe la, kòman w ap fè? Manmi. Fò m kite w nan men on moun ki ka pran swen w, ki ka ede w. Ki ka kanpe pou ou. E ou konnen m renmen w. Se mwen sèl k ou gen, se yon sèl manman, yon sèl pitit. Menm jan an tou pou papa m, yon sèl papa, yon sèl pitit. M renmen w, m p ap janm dezobeyi w. Men, sa k te rive a pa tèlman twò fè m byen, se rezon an sa. Men w konnen m p ap janm dezobeyi w cheri. Antouka, padone manman w. M santi m t ale fò avè w. M wè w pa manje, ou pa bwè. Sa fè m mal paske m pa e zantray mwen k ap rache, ou pa t ap fon ide. Se pa manje m pa t ka manje non, se grangou m pa santi m grangou. Se kòmsi chak lè m wè manje a epi fòk mwen pè. M swete nou pale plis de sa. E pa yon pwoblèm manmi. N ap pale plis de sa paske m p ap ka sipòte jan w ap viv la. Kote nou ye la hein? Kote nou, kote nou? Ah non, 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 sa, ok, ok. Oh, sa fèt la. Ah, ou konnen, nou gen twòp misyon nan men nou, ou konnen nou bezwen fè bagay yo byen. M panse m gon nèg m pa wè la hein. Ah, ME. Bon, m pa konn, m twò pa twò konn non. M voye misye fè yon misyon pou mwen la, sa twò pa lwen. M panse travay yo yon ti jan lan, ou konnen fò nou boulvèse vye kazèk nèg la apa nèg zòn nan, epi l vin pran pòz chèf nan zòn nan, m konnen fò nou boulvèse zòn nan pou nou pran tout monopòl pouvwa, epi pou nou fè gade yon kay ou genyen la, fò pou legal, fò fè travay yo mache, men fò nou gen kòb. Nou sipoze boulvèse lokalite a, fè yon seri de aksyon, epi pou tout moun wè ke misye pa kapab nan zòn nan, pou nou pran pouvwa nan men l. Epi lè nou fin pran pouvwa, nan jou yo la, m gen pou m gen yon seri de kay tou nèf la m gen pou m pote pou nou la. M ap gen pou m pote lajan, si se lajan ki fè nou pa ka avanse avèk pwogram nan, pase misye pa ka nan figi moun toujou. Ebyen kazèk la, kòm ou pale m tande, men pandansetan w di sa, kòb la pa bay vre, paske nou menm nou konn tout sa k ap fèt nèt, paske zòn nan se nou menm, se mwen, se nou menm ki ap dirije, sa nou di ki pou fèt la se li menm k ap fèt, kòb sa a pa bay vrèman, ki kote l pase? Non monchè, l pa oblije bay menm, se tèt moun yo pou nou moute, pou nou di ke men tèl pwogram ki genyen kazèk la pran kòb yo, bagay pou fè moun yo pèdi konfyans nan kazèk la, paske yon nèg soti andeyò kote l soti a, l pa ka vin kazèk nan zòn nan, ou konprann, se nou pou dirije zòn nan. Ebyen kazèk la, pou nou kapab fè bagay sa, fòk nou kapab gen ranfò. Nou bezwen plis nèg epi nou bezwen plis zam ki pou vini, epi nou bezwen plis kòb tou. M ap jwenn, w ap jwenn avè m nan biwo mwen, M ap ba w lajan, m ap ba w minisyon, m ap ba w zam pou w demantle yo. Mesye, kòmanse, nou kòmanse bèt moun ap mouri, bèt moun ap disparèt, epi tout bagay, motosiklèt, tout sa w konnen kòmsi k ka boulvèse zòn nan pou misye ka disparèt nan figi nou la. Ebyen kazèk la, lame m nan pral ba ou sa. Ou mèt tèt frèt. Paske m kwè nan nèg mwen yo, y ap ban m bon travay. Ebyen, depi nou jwenn bagay, ou kwè m ap jwenn bon sèvis. Ou konprann, m ap tande zòn nan boulvèse. A, nou konnen kòb yon bòs pa ka depanse nan lib tou non. Si m ban nou minisyon, m ban nou zam, m ban nou lajan, epi m pa tande anyen k fèt, ou konnen trayi la mouri la tou. Epi w ap menase bòs mwen. M pa menase. Epi w ap menase bòs mwen. Ban m di w non. Ou konnen bagay sa yo pa gen menas ladan l. Ou se kazèk la, mwen menm mwen se bòs la. N ap fè bagay nou an granmoun. N ap travay, se travay nou te pwomèt n ap travay. Tèt frèt, tèt frèt, mesye. Ok, frè. Pa kòmanse touye moun nan zòn nan, vòlè tèt peyizan, pou yo tout moun moute tèt moun yo pou yo wè ke kazèk di konsèy pa ka la. Èske nou pa tande pwogram kanal y ap pale a? Hein? Ya, nou tande sa. Ya, tout kòb sa gentan nan men misye, misye manje tout kòb la, pa gen anyen k fèt vre, pa gen kanal ki fèt, tandike misye ap kraponnen moun yo, l ap di ke yo gen pwogram pou yo fè sesi sela. Fò nou fè aksyon pou retire misye nan figi moun. Dakò? Kounya la mesye, nou deja konnen misyon. Ou wè kazèk la ta gentan fè nou gwo menas. Nou pa ka viv konsa. Nou deja konnen misyon, n ap degaje pou nou chache ranfò. Epi nou pral boulvèse zòn nan paske isi a se nou menm ki boulvèse. Pèsonn pa ka fè a. Ti bebe pa epanye. Alèz wi bòs. Kwè nan nou mesye. Kounya nou mèt ale pou nou al ban misyon. Respè bòs. Dakò. Repentez-vous chacun de vous, car le royaume des cieux est proche. Ou menm ki santi w bouke, ou fatige, vin jwenn Jezi. Jezi Kris ap rele w. Kèlkeswa eta, nivo ou ka ye, Jezi Kris ap rele w. Vin jwenn Jezi ou menm ki bouke. N ap tann, n ap tann pou gen dlo. Pwa sa ou wè la, pou n rive nan nivo sa ou wè la, se pa de mizè non konpè. Men nou pou mare l wi. Se pwoblèm dlo sa, se pwoblèm dlo sa k ap bay bouyay la depi anwo a. Gade mitan tè a. Gade. Ou pa janm konn, kounya la, si l te pran yon dènye wouze, li t ap mi pi rapid wi. Pi rapid? Ah. Mesye, se mwen k pou di w wi sa m ap pran la. Ay. Kounya la, bagay nou bon. Epi konpè si n pa te rale pwa nèg la lòt bò a, pwa sa pa t ap donnen konsa non. Epi ou pa t rale pwa sa tou, m kwè se pi gwo erè w t ap fè. Si m pa rale pwa sa, si m pa rale pwa, nou t ap. Ou konnen sekrè rale pwa se ou ki genyen. Mwen kou sa yo m pa genyen yo. M ap ba ou l. M ap ba ou l. Tann dat ou dwa ban m yon kou, ou pa janm ban m kou a. Mwen m pa konn se pwa nèg la m rale ki fè mayi plante nan pwa a, m wè l pa bouyi a, m pa konnen. Ou konnen l ap andomaje li. L ap andomaje li. Ebyen pa gen pwoblèm konpè, e nan lòt pwa, nan lòt pwa w ap fè a, m ap montre w, m ap montre w kou a. E pa sèlman pwa sa a non. Bouke, fatige. Ebyen se pwoblèm dlo sa. Kèlkeswa eta, nivo ou ka ye. Ou tande yon zòn gen kazèk ladan li. Li gen kazèk ladan li. Yo vini, yo y ap bò dlo, y ap sesi, y ap sela. Anyen yo pa janm fè. Gade, gade jan kou Ou menm frè m, sè m, zanmi m, repanti. Jezi Kris ap rele w. Lè a rive pou nou repanti. Mesye, bonswa. Wi, salut chèf mwen. Ya, m kontan pou m wè nou. Nou kontan tou. Kontan wè w. Ya. Mwen se frè Enock. E mwen nan zòn nan, mwen gen apèl Bondye nan zòn nan, antanke misyonè pou m preche levanjil. E se yon tout yon fyète pou mwen, nan lè sa pou mwen ansenye o non de Jezi Kris. Ah ok, Jezi ap vin, Jezi ap vin, ap vin netwaye zòn nan ba nou la, ba nou dlo. Non, alò nan Jan 14 di ke votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. E li di l al prepare yon plas pou nou, aprè l ap retounen vin chèche nou. Croyez en Dieu? Kwè nan Papa a, kwè nan Pitit la. Mwen bagay sa yo m soud ladan yo mwen. M pa konprann non. Èske nou pa ta renmen fè chwa de Jezi Kris? Oh! Sovè nou, sèl inik sovè. Ooh, mezanmi oh. Ebyen. Sa k pase w demwazèl? Kòman w bezwen m? Poukisa? M bezwen w paske m gen yon bagay pou m di w. Bagay pou di m? Wi. Mwen menm? Wi. Kòman, Midrèn ki voye w kote m? Kiyès ki Midrèn nan? Fi ke m renmen an. Oh, gon Midrèn nan bouk la, mwen m pa konn sa non mwen. Wi, mennaj mwen. Ah bon. Alò m di, kisa m fè ankò? Pa fè anyen. An, sa vle di ou oblije blese m nan fason sa a? Kòman m fè blese w? An, si m ba w verite, se blese m blese w? Anben m pa gen mennaj. Sa vle di pou dat ke m ap di w m renmen w, ou toujou still rete la ap blese m? Sa vle di se konprann ou pa konprann lè yon moun renmen w? Poutèt kisa tou ou pa konprann ke lè m di w m gen mennaj? Nan moman an se Midrèn ki enterese m. M pasyone de yon sèl fi ki Midrèn. Gade, èske w wè Midrèn nan kad ou? Èske w wè Midrèn nan ran w? Sa w ap di m yo la, lajan pa fè bonè, men se lanmou. Alandy, gade, m vle w konprann mwen. Ke m renmen w. M konprann ou deja, wi. E paske m konprann ou k fè m chwazi di w ke m gen mennaj mwen deja. M pa jis pa vle fè w kriye. Se Midrèn ke m renmen, se li ke m vle. Men poutèt kisa valè lòt nèg ki nan bouk la ou pa chwazi pran lòt nèg se mwen ou renmen? Paske yo pa enterese m se ou ki enterese m. Enben, Kanzo, sa w ka di nan bagay sa? Paske bagay sa yo, yo pase la, yo soti la. Mwen m pa konn anyen ladan yo tou non. Jezi, Jezi, mwen m pa konn bagay sa non. Frè m yo, levanjil se la bòn nouvèl li ye. Li pale de Jezi Kris. Kisa l ye? Si w pran Kris kòm Sovè e Senyè w ap gen lavi ki p ap janm fini. Men si w pa pran l tou, se echèk pou ou pi devan. Èske n pa ta renmen fè chwa de Kris nan lè sa? N ap pran li, men se pa jodi a. Kilè n vle fè sa? N ap gen tan, n ap gen tan. Ban m di nou yon bagay, nou wè jodi n pa konn demen. Pa di n ap gen tan, demen se pa pou nou, deja nou konte sou demen. Ha! Kris te nan rejim byento la. Depi tann dat, ti dat, dat m fèt, m tande Jezi ap vini. Ann nan rejim byento toujou. Jan 14 di sa, l al pare yon plas pou nou. Aprè, l ap tounen vin chache legliz. Sèke si l poko vini, plas la poko fin prepare. Li fè pati de legliz. Vwala. Se legliz ou di l ap vin chèche. Men se pa nou menm, se pa mwen menm, se pa Se nou menm ki legliz la. Se nou ki legliz la. Se nou ki legliz. Men se nan jaden pwa m ap soti la, m sot pa kay mwen. Kounye a la m tande, m tande, m nan legliz. Sa yo se vanite yo ye. Y ap pase nan yon ti kras tan. Men pawòl Bondye ap ret etènèlman. Nou dakò, n ap byen pale. An pasan, frè m, m pa t konnen w konsa nan kanton an, sa k pase? M pa gen anyen. M pa gen anyen, se yon chemiz m mete. Men ki pwoblèm, ki pwoblèm sa ba w la? Se nan jaden nou soti. Li pa ban m pwoblèm, men m pa t konnen w. Nou pa nan Frè a konsa. jaden nou soti. M ap di sa tou senpleman, pran Kris kòm Sovè e Senyè, mon frè. N ap fè sa, n ap gen tan. Si w fè sa, se pou byen nou. Pa pran tan pou n fè sa, paske Kris alapòt. Nou pa konn ki lè, ki jou l ap parèt sou nou. Fè anpil atansyon avèk vi nou. Enben mwen, Kanzo mwen m prese la, m gen bagay pou m regle, nou sa ap ban m pwoblèm nan zòrèy mwen la. Sa plis enpòtan ke sa w pral regle yo mon frè. Enben, se te yon plezi. M espere nou pa inyore sa. Pa mize sou sa e panse sou sa. L ap bon pou nou anpil. Chak moun ki plen peche, Kris gen. Oh! Ou menm Kanzo, ou manke gen kran tou wi menm. Gade, ou wè, e file nan file mouche. File nan file mouche. Mezanmi chal, fò nou, fò nou, fò nou fout michon bagay kenbe nan men. Mwen m panse ou pa t ap panse de bagay sa menm. Fò nou fout michon bagay kenbe nan men, miche pa ka vin nan. Pou miche ap vin di nou Jezi, Jezi, Jezi sesi, Jezi sela. Wè kounya men, fòk nou fout miche yon bagay kenbe nan men menm. Se konnen li frè a pa konnen ki misyon n gen nan men nou pou zòn sa a. Pou sa nou genyen? E, e, ou konn kisa nou pral fè la? Mwen w ap kanpe pou nou pale konpè. Prese monchè Kanzo. Konpè, sa n ap pale a pi enpòtan. Si pou n tounen, pou n tounen. Oh, kot, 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 kote, kote pa travèse w la? E, e, li la. M gon pasaj la. M pral fout yon bagay nan men. Wè m konnen. Chak misye banm randevou a la mwen m gentan kouri al kotel paske m te di misye map vini lontan. Oh gad lavi Moto santre men Yo ak ouvè Tire men Rapid rapid rapid. Bas! Ou lanmou dat sa men.